poko fin koup nèt non, menn. Ou manke kouwòn nan, manzè manke koup di mond lan. Pwofilatis 609, baby. Pou konbyen tan nou la nou menm? Anvan m ban nou istwa. Pa pase m nan tenten monchè, ou wè m sanble tèt pete menn. Oh, pa fè m bagay konsa. Pou konbyen tan nou close? Oh shit, misye soti pou l bon sou mwen. Ban m di w, pou konbyen tan w a manzè? Nou close nèt m di w, nou pa open. Pou jiskaske n mouri. Bon, mwen m t ap konseye nou fè yon kontra. Ou konprann sa m di w lan? M t ap konseye nou just fè yon kontra 6 mwa oubyen 1 an pou n wè kòman sa ye epi n ta pwolonje l. On kontra ou fè ou menm? Oh oh! Ou fou ou menm. M te gon bòdè m avè l, m fè yon kontra a misye pou 6 mwa. Depi sou 3 mwa m kòmanse ap pase misye egzamen. Ou konprann lè 6 mwa rive m di bòdè ann kite sa menn ou wè ka si m te di misye pou lavi kounya m te tou kondane. Ou konprann? Dayè n konnen nan lanmou e pa tout bagay pou yon moun rete w ap di. Ou pa konprann. W ap di moun nan je t'aime pour la vie. E fout Bondye w ye? E Bondye w ye? Ou ka di moun nan je t'aime pour la vie la, demen si Dye vle ou wè ou dead man. Enben je t'aime pour la mort pou m di. M pa janm di sa bòdè, pa di sa m pa di man. Pa di sa m pa di. So m just felisite nou, m wè nou bay. Nou trè bay. Ase gen de moun ki bay yo pa tèlman bay, men m wè nou bay nou menm. Ou konprann sa m di w lan? So sa m renmen nan istwa misye, misye kwè nan tèt li, l konn se yon bon jènjan l ye.